Bonjou tout moun, m swete nou anfòm. Jodi a nou pral gade ansanm yon koze ke souvan nou tande moun yo pale de li. Se zafè chenn nan tèt la oubyen nou ta di kolonizasyon mantal. Gen menm paj Facebook ak chèn YouTube ki konsakre a bagay sa sèlman, kote yo bay tèt yo misyon pou konbat li. Nou menm tou jodi a nou pral gade ki remèd nou ka preskri pou maladi sa. Men anvan nou fè sa fòk nou poze yon dyagnostik pou nou wè si gen maladi a vre. Pou kòmanse nou pral pati ak ideyoloji kolonyalis lan ki di pou m fè li senp ke yon peyi A gen vizyon di mond oubyen mòd de vi ki siperyè a lòt peyi oubyen lòt pèp. Sa fè ke yo bije ale enpoze fason de fè yo a lòt peyi sa yo. Sou baz enfòmasyon sa, pou nou etabli ke Ayisyen yo kolonize, youn nan apwòch nou te ka pran se fè de ansanm, kote nou t ap liste nan youn karakteristik kiltirèl kolon an, epi nan lòt lan nou t ap mete pa Ayisyen yo. Aprè nou t ap gade si de ansanm yo egal pou nou konkli ke Ayisyen yo kolonize vre ou pa. Men nou p ap pran apwòch sa, paske li p ap pèmèt nou tou pran reyalizasyon Ayisyen yo ak kolon yo an konsiderasyon. Lè m di kolon se pa jis a Lafrans mwen ap panse. M tou mete Etazini ladan li pou jan yo enfliyan nan zafè Ayiti. Nou pral pran yon lòt apwòch. Nou pral gade pito sa Ayisyen yo reyalize konpare a sa kolon yo fè. Lojik ki dèyè apwòch sa se ke sa ou akonpli se yon endikatè fyab de kijan ou viv. M ap pran egzanp mesye sa a. Li pa posib pou ou ta adopte menm nitrisyon ak li ak pratik ale nan gym chak jou pou ou pa ta vin miskle tou. An nou ale gade pou nou wè kounye a. Nan ibanizasyon, yon katye pòv Lafrans sanble ak sa, alòske ann Ayiti l sanble ak sa. Nan zafè mentyen lòd, Lafrans li sanble ak sa, ann Ayiti li sanble ak sa. M konnen anpil nan nou ap fache ak egzanp sa yo. Poutèt sa nou pral jis pran endis de devlopman imen Ayiti ak pa Matinik ak Gwadloup. IDH la se yon chif ki mezire nivo byennèt nan yon peyi. Li varye ant 0 e 1. 0 se minimòm nan, 1 se maksimòm nan. Ti kat sa a montre nou kilè li wo ak kilè li fèb. Ann Ayiti li a 0.552, li fèb, alòske li a 0.8 pou Matinik ak Gwadloup. Sou baz gwo diferans sa a antre 2 chif sa yo, m ka konkli ke nou menm ann Ayiti nou pa jere biznis nou menm jan ak kolon yo. Pwoblèm ki gen ak moun ki ap konbat kolonizasyon mantal yo se ke souvan sa yo fè se pran yon bagay negatif nan jan Ayisyen fonksyone ki petèt kay blan yo tou epi yo di men prèv ke nou gen chenn nan tèt nou toujou. Sof ke li te dwe mache pou bagay pozitif yo tou. Yo jis fè silans sou tout bagay pozitif ki genyen kay blan ki absan lakay nou. M ka pran kèk egzanp senp. Direktè sèvis ransèyman Lafrans lan te demisyone paske li pa te rive predi ke Putin ta pral anvayi Ikrèn. Responsab sèvis sekirite Trump lan demisyone paske yo pa te reyisi anpeche yon moun tire sou Trump. Ann Ayiti, yon minis jistis te di ke Matisan se teritwa pèdi e anyen pa te rive li. E m p ap menm pale de skandal ki touche Konsèy prezidansyèl la nan moman m ap pale la a. Se yon aspè ki genyen kay blan an ki se culture de la perfection an ki totalman absan de jan nou menm nou fonksyone. Lòt ti konsiderasyon nou ka fè, se ke teyori ki ta vle fè kwè ke se nan tounen nan fonksyone jan zansèt yo te konn fè li an pou pwoblèm nou yo rezoud lan, pa gen ankenn evidans ke li vrè. M ap pran yon ka byen pratik. Imajine jodi a yon Fransè ki ta di ke Women yo te detwi kilti zansèt yo, se sa ki fè yo pa pi gwo peyi jodi a. Kidonk yo dwe tounen a jan sa te ye sou Vercingétorix pou Lafrans vin gran. Ou dakò ak mwen ke ide sa stipid. Kijan yon òganizasyon politiko-ekonomik ki pa te pwoteje yo kont Jules César t ap ka pwoteje yo jodi an kont misil balistik Poutine yo? Pou nou reponn a kesyon kijan nou ka dekolonize Ayisyen yo mantalman, repons lan se nou pa gen anyen pou nou fè. Pour le meilleur ou pour le pire, Ayisyen yo deja gen pwòp fason de fè yo.